Bonjou, bonswa avèk tout zanmi mwen yo, kijan nou ye, han, nou anfòm? So, jodi a, mwen pote yon ti videyo pou nou. Sa se yon ti videyo ke mwen t ap fè pandan ke mwen t ap mete ad, e mid-roll ad m t ap mete sou videyo yo. So, mwen te twouve li enpòtan paske e pa nou tout ki konnen kijan pou fè l, menm jan ke m pa t konnen kijan pou m te fè l la. M panse ke si m ta fè l an kreyòl pou nou, pou moun ki fèk monetize, so li t ap vrèman bon pou nou. M ap pwofite di nou mèsi guys, mèsi a nou tout ki sipòte chanèl lan, ki fè li kapab rive monetize jodi a. So, mwen espere nou kontinye gade videyo yo, pataje chanèl la pou plis moun fè pati de fanmi sa. E mwen menm m ap kontinye travay byen di pou mwen pote bon ti videyo pou nou, videyo enfòmasyon, videyo sou sante jan w wè sa m pote la. Sa se yon videyo a tit denfòmasyon, sètadi ke mwen vini aprann nou lòt bagay, yon lòt enfòmasyon m pote pou nou la nan teknoloji an. E m pa vrèman wè lòt youtubè fè l, m pa konnen, paske m t ap chèche, m t ap chèche sou youtube kòman pou mwen mete plis ad nan videyo an. M pa, e te bagay blan sèlman m te wè, m pa t wè bagay ayisyen non, m pa konnen si gen ayisyen ki fè l an kreyòl, mwen m ap fè l an kreyòl pou mwen kapab montre nou men kòman mwen fè li, ok. Se sa k fè mwen fè ti videyo a, paske m wè l ap itil nou. Ok, paske m te vrèman gen difikilte pou mwen te fè pa m nan, men m te fin gade yon videyo, m wè l vrèman itil mwen. Ok, ann pati guys. Kounye a la, kisa w ap fè? W ap ouvè paj YouTube ou an e sou yon laptop, w ap mete li nan YouTube Studio. Nou wè la kounye a m nan YouTube Studio. Lè m rive nan YouTube Studio, m ap klike nan dabòch, epi kounye a la, m ap klike nan Video Manager. Epi kounye a, lè w klike nan Video Manager, tout videyo yo sot monte jan w wè nou yo monte la. Epi m klike nan Edit video an, epi li pral ban m paj sa nou wè la. Paj sa nou wè la. Epi sa se youn nan fason ou ka met ad la byen fasil. Ou wè kote m sot montre n ki make Insert Ad. Kounye a la ou klike sou li, epi ti ba ble sa, jan w wè m ap drage l lan, pou m deplase li. Ou ka deplase l, ou move li kote w vle. Epi mwen menm m fin mete l la. Ou ka mete l kote w vle, guys. Epi m klike sou Insert Ad. Kounye a la, m ap klike, m ka klike nenpòt kote nan mitan la pou m mete yon lòt toujou. Nou wè sa k pase la lè m fin mete l, nou wè ti bagay la vire, sa vle di li set up li. Kounye a la, m mete yon dezyèm toujou, epi m ap klike nan Insert Ad. M klike nenpòt kote nan ekran sa, epi m klike Insert Ad toujou. Kounye a la, si w vle mete yon twazyèm, ou ka, si videyo a se yon videyo ki 10 minit, ou ka mete 3 oubyen 4. Men pa mete twòp, twòp ad, mezanmi, pou, paske ad yo vrèman, lè w mete twòp ad, gen moun wè k mete ti, yo mete pil ad, mezanmi, sa ka fè moun nan dekouraje pou l pa gade videyo a nèt. Ou ka mete omwen 3 oubyen 4. Pa egzanp, la wè jan m ap montre nou an la, si w vle kite l avèk 3 ad nan mitan sa yo, ou ka kite l. Si w vle mete yon lòt katriyèm toujou, ou ka drag, wè jan m la, m drage bagay sa, ti bagay ble an, mwen mete li la. Epi kounye a la, mwen fin ensere li, kounye a la m ap save li. M save, m klike sou ti bouton ble sa, m save enfòmasyon an. Kou l fini, l ap di m tout enfòmasyon yo, yo tout save. Ok, men ni, li di m ke tout changes mwen fè yo, tout, tout, tout save. Ok? So, men ni si ou ka klike sou li pou wè si ad yo monte. Men sa ka rive, lè w al gade videyo a kounye a ou pa ko wè yo monte, oubyen si se yon lòt telefòn ou gen dwa gade l ou wè yo. Men sa pa vle di ke li pa monte. Ou wè la, sa yo se fason ou vle mete ad yo. Si w vle pou skip, pou mete skip nan videyo an, ou ka klike sou sa, men sou sa. Sa se pou mete skip. Men menm, mwen mete ti bout videyo non skip a ki gen skip ladan l. Sètadi ke si w pa vle l, w ap just dekwoche li. Ou wè jan m fè la, mwen montre nou ke mwen dekwoche l. Ok, kounye a apre sa m ap save enfòmasyon. Sa m te montre nou pou skip lan, se pa, se si w vle skip la, wi, m te jis montre nou. Epi kounye a la, si ke ou vle play videyo an, jan m di nou an, pou wè si ad yo ensere, ou ka toujou fè sa, men sa ka pran kèlke segonn lè w fin fè l la pou wè ad yo monte vrèman. Si w al gade l sou yon lòt telefòn, ou plis ka wè ad yo monte. Si w ap gade l sou yon lòt telefòn. Kou wè lè m t ap gade l la, yo pa t ko monte. Se lè apre kèlke segonn mwen te gade l sou telefòn mwen, epi mwen te wè yo monte. Ok, men sa, si w pa wè la, sa pa vle di pa monte. Kounye a, si w bezwen tounen nan lis videyo, klike sou videyo. Ou wè kote m klike sou bagay wouj lan, se videyo. L ap ba w tout lis videyo sa. Ebyen, se konsa w ap chwazi ki videyo w ap mete ad la. Men ou pa ka mete nan videyo ki 1 minit, 2 minit. Se sa k fè li enpòtan. Lè n ap fè videyo yo, nou fè yo rive a 10 minit yo konsa. Paske, tank videyo an li an 10 minit, yo ka mete plis ad sou li. Sinon, se yon sèl ad, YouTube ap just monetize l. Sa yon dezyèm fason m ap montre nou toujou. Nou fè menm pwosesis lan toujou, n ale nan bagay sa w wè m sot klike kounya la, ki rele insert ad break in bulk. Kounya lè sa se ou k ap ekri kantite minit yo. Chak kantite minit ou vle espase ad yo, w ap ekri l nan ti box sa. Nou wè, kounya la m mete 2 minit. Sa se 2 minit m ap ekri la. Apre sa m kwè m ap mete 4 minit. Apre sa m ap mete, m pa sonje tout rès m te mete yo. Bon, ban m swiv videyo a pou m wè. Ok, sa m kwè m mete 5 minit. Ya, la m ap mete l 5 minit. Sa vle di, ad la ap monte, lè l rive sou 2 minit, ad la ap monte. Lè l rive sou 5 minit sa, ad la pral monte. Ban m wè ki lòt minit m pral mete kounya. M ap swiv pou m wè ki lòt minit. Ok, sa vle di sa se yon lòt fason. Sa se de fason mwen m gentan konprann la m fè l. M ka fè l fason, premye fason an. Premye fason an e ad la tou ekri anlè insert ad, ou nèt klike. Sa menm, si w pran fason sa, se ou k ap bay. Wè, lòt la e 8 minit. Sètadi ke l ap, ad la, wè, men li mete 3 ad sou li la. 3 ad, youn 2 minit, youn nan 2, lè l rive nan 2 minit, yon dezyèm nan 5 minit, twazyèm nan nan 8 minit. Mwen menm, si m vle m ka ajoute yon katriyèm toujou, nou wè. M pral nan ad lan toujou, m pral nan ad, insert ad, ki ti bagay ble sa, epi m ap klike la, epi ad mwen ap monte. Epi m klike sou li la pou l ka monte, mennen. Epi katriyèm ad la monte. Si m te vle, m te gen dwa retounen kote wè m t al ekri l lan. Mwen ekri kantite minit mwen vle l tounen an toujou. Men, m plis renmen premye sa m montre nou an, paske li pi fasil ou nèk drage bagay la ke m al nan ekri minit lan. So, e sa k fè mwen montre nou tou de fason sa yo kijan ou ka fè l. Sètadi pou moun ki fèk monetize, m konnen nou pral gen menm pwoblèm nan tou pou nou mete ad sou videyo yo. Men se videyo ki anviwon 10 e plis minit. Si videyo a mwens ke 10 minit, li p ap ka genyen twòp ad, li p ap ka genyen mid-roll. Yo rele sa mid-roll ad. Li p ap ka genyen. Ok guys, jan mwen di nou an, fòk videyo a omwen 10 minit pou nou mete ad sou li. Sètadi tout sa w ap fè, anpil moun, m ap ban nou konsèy sa, pou moun ki ap kontwole watch time yo sou YouTube Studio, nan app ki sou telefòn nou an, mezanmi, fè yon kout pye sou laptop nou, al kontwole l nan YouTube Studio ki sou nòmal YouTube, website YouTube la, sa m ye la, kounye a n ap gade nan paj mwen. M pa te gentan rekòde pati sa pou m te montre nou. Pandan m ap mete voice over a, sa vin nan tèt mwen pou mwen di nou tou a tit d'information. E so guys, mwen te konn ap kontwole pa m nan sou YouTube Studio nan telefòn mwen. YouTube Studio nan telefòn mwen montre m minit mwen yo ap desann. Tandiske pa vre, m te gentan rive nan lè pou m monetize, m pa t menm konnen. Se lè avan yè la epi yon lide di m al tcheke pou m wè sou iPad mwen, paske m ka mete iPad la nan mod e laptop, ou ka met telefòn nan tou nan mod laptop tou, gen kote pou fè l. Petèt nan yon lòt videyo m ka montre nou. So, kounye a la, lè m al tcheke vre timoun, lè m rive m manke fè yon kè. Lè m rive m gentan a depase watch time yo mande pou monetize a, m depase l timoun. So, epi lè mwen, kòm mwen te fè demann monetizasyon deja lè m te fèk rive nan 1000 abòne, epi m di, ban m al gade pou m wè si sa yo di m, paske m te fè demann nan. Lè m rive epi yo di m, channel ou an li elijib pou monetization. Wi guys, mwen fè sa nan samdi, epi an dimanch, lendi, epi lendi a yo reponn mwen, yo di m ke yo asepte m nan pwogram YouTube Partner an, m ka kòmanse mete ads sou videyo m yo. So guys, se te yon vrèman yon bòn nouvèl. Mwen di tout moun ki te toujou la ap sipòte chanèl la depi o kòmansman e ou menm ki antre tou pandan chanèl la fin rive kote li a. Mwen di nou mèsi paske gras a nou menm chanèl la rive monetize e m vrèman apresye nou chak ki la sou chanèl la. Se sak fè m ap pote enfòmasyon sa yo pou nou, tout ti enfòmasyon m konnen kounya sou bagay YouTube la m ap pote yo pou nou paske gen. gen anpil moun ki pa konnen. Mwen menm m pa t konnen kòman pou mete ad sa yo. M te ka fè l nan telefòn nan, ou mete sèlman avan videyo a. Non, pou wè before video and after video, sa a tou ou ka mete l sou telefòn nan. Fòk ou klike ladan l tou, wè kote before video epi after video, ou ka mete sa yo ou on yo tou, epi plis lòt ad. Ou wè moun yo gen pil ti bagay jòn jòn nan mitan yo, enben se konsa yo mete li, se sou laptop yo fè li. Pati sa ou pa ka fè l sou telefòn nan, sètadi si ke ou e telefòn nan ou gen, ou pa gen laptop, l ap difisil pou mete ad nan mitan videyo yo, paske yo pa bay pou fè bay sa sou telefòn, se sèl sou laptop ou ka fè l. So guys, mwen te kontan pou mwen pataje ti videyo sa avèk nou. M ap di nou mèsi epi abòne avèk chanèl la si ou pa t ko fè sa. M espere videyo sa kapab rezon ki fè w abòne a chanèl la. Bye bye tout moun, n ap wè ankò.